konnen pou sa m pral di a la, gon pakèt jèn fi parèy mwen ki pral lapide m, gon pakèt moun ki pap dakò. Men nou wè medam, nan afè pa pran malere parèy nou sa, n ap frekante yon pakèt kokorat a lajan. N ap frekante yon pakèt gason ki pa menm gen demi gason nan yo, ki pa menm gen mwatye gason nan yo. Nan afè pa pran pasyans pou nou fè wout la avè yon moun ki ka ban nou 500, ki ka ban nou 300, se moun ki ka ban nou 10 000, 20 000 nou bezwen. N ap frekante yon pakèt moun k ap toujou derespekte nou, k ap toujou mete nou nan lari. Nan afè pa pran pasyans pou nou fè wout la yon moun ki respekte nou, ki renmen nou tout bon. Nan afè frekante yon nèg ki di, ki pa menm gen mwatye gason ladan l, just paske l ka ede w, just paske l ka ba w lajan, n ap toujou tonbe nan malè, n ap toujou frekante kokorat. N ap toujou frekante kokorat a lajan, n ap toujou frekante nèg ki di se gason, ki pa menm gen mwatye, ki pa menm gen demi gason nan yo menm. Nan afè pa fè wout la malere parèy nou. Nou p ap chèche yon moun ki respekte nou, ki renmen nou. N ap toujou pran lari, n ap toujou tonbe nan malè, n ap toujou jwenn gason derespekte nou. N ap toujou jwenn gason k ap imilye nou just paske yo pi wo pase nou, just paske se yo menm ki ka peye bil nou, se yo menm ki ka ba w 2, 3 mil dola, n ap toujou jwenn gason imilye nou. N ap toujou frekante kokorat sa yo ki pa menm gen demi gason nan yo. Nan afè pa pran pasyans, nan afè pa ka viv ansanm avè sa nou genyen, fò nou fè.